Chers amis auditeurs, n ap di nou bonjou, bonswa, depandamman de lè n ap koute m nan, partout ou ailleurs. Nou vle pale de jij Chanlatte ki chwazi, ki ofri tèt li pou kapab bay jistis ak prezidan Jovenel Moïse. Nou te wè depi aprè lanmò prezidan Jovenel Moïse, mesye ap fè arestasyon, ap fè arestasyon, men ki poko ka abouti a anyen. Senpleman y ap fè arestasyon moun, men otè entèlektyèl yo, yo poko janm arete yo. Byen ke anpil moun konnen ki moun, paske li te gen anpil pwomès, Jovenel te gen anpil pwomès sou do l, sa k di y ap manje avèk kalalou an miyèt moso. Sa ki te di lè yo fè enhen enhen, li prale. Sa k di fann nan kann pase nan bannann, y ap jwenn, y ap fòk li mouche ale kanmenm. Mango a mi, li pral tonbe. E a la verite, mango a tonbe. Depi le 7 fevriye, yo pa t ka keyi mango a. Yo te kite la, yo kite la byen mi. Men kounye a, mango a tèlman byen mi, yo keyi l kanmenm. Ebyen nou wè te gen 3 jij yo te mande pou te fè jijman sou la konsènan lanmò prezidan Jovenel paske yo bezwen jistis pou li. Men nou wè te gen 3 jij ki refize kez la. Paske yo di kez sa yo pa pran l. Men nou pa konnen pou ki rezon, èske se pè yo pè, nou pa konnen de ki pwovyen ki pèmèt ke yo refize kez la. San dout, si se yon fi, mari l ka pa vle, si se yon mesye, madanm li ka pa vle, selon mwen menm. Men nou gen yon pèp ki vijilan, k ap veye kòman sa pral dewoule. Paske au fur et à mesure, pèp la vle anraje pou kesyon kez la. Paske li wè prezidan mouri mal. Lanmò l pran pa t sipoze, yo pa t sipoze ba li l konsa. Ebyen nou te wè, nou te gen yon jij ki te pran kez, ki pran kez la nan, ki rele Mathieu Chanlatte. Se yon jij ki te nome an 2007 nan dezyèm pwomosyon. Ebyen nou wè jij Chanlatte, li te fè anpil bon travay nan peyi a. Nou te wè li, e aprè lòt bagay ki te vin pase nan afè bay Dermalog la, bon, li te kanpe. Men, lè m di kat Dermalog la, se non konpayi an ki rele konsa, wi. Men kat la se yon kat idantifikasyon. Se yon bon kat li ye paske kat la byen sekirize. Li byen sekirize. Nou wè jij Chanlatte, li pran kez la an men. Nou pral gade kòman yo pral pwosede a jijman sa yo. Kòm nou konnen gen anpil moun ki deja arete. Men moun ki arete yo, pèp la santi yo poko dan le ben paske otè entèlektyèl yo poko janm manyen yo. Otè ki te bay 15 milyon dola, ki te voye konbyen kòb, konbyen kòb sou kanè moun yo, akawont yo, yo poko janm ka jwenn moun. Se premye fwa m tande lajan vin jwenn moun. M pa konnen si te lajan menm ki fè transfè pou li menm, li pou pwòp tèt pa l, paske yo pa janm ka jwenn moun nan. Se yon bagay m twouve ki enposib. Sitou lè Ayiti ap fè ankèt, yo pa janm abouti a anyen. Toujou zewo bare. Moun ki sipoze pou yo ta pran pou fè ankèt yo, se pa yo yo pran. Yo pran lòt moun. Ebyen nou wè, si yo te gentan bay yon jij enstriksyon sivil, jij denstriksyon te gentan pran kez la, petèt bagay yo te ka mache yon lòt jan. Nou wè FBI vini, l ap bay kèk ti bagay ki vre, men m wè se poko anyen sa vre. M ap di, èske prezidan Jovenel ap jwenn jistis? E nou vle pou prezidan Jovenel jwenn jistis, paske jan yo tiye l la li pa bon. Paske nou wè mèsenè sot nan peyi Kolonbi vin tiye prezidan nou an. Èske nou menm nou zòt Ayisyen nou ka al nan peyi yo pou n al fè dega sa? Zo yo pa t ap la menm. Nou gade nou wè jij Chanlatte pran sa an men, fòk nou bay sa konsiderasyon, fòk nou bay sa valè. Jij Chanlatte, Pèp la se sou ou yo konte. Yo pral gade ki aksyon nan case la. Kisa w pral fè? Kòman w pral pwosede pou prezidan Jovenel jwenn jistis? Paske nou konnen li te gen anpil ènmi fawouch. Ènmi ki te panse pou yo tiye l e vrèman yo tiye l. Nou konnen ou bezwen anpil sekirite jij Chanlatte. Ou ta bezwen machin blende paske lè w ap soti, ou pa ka soti konsa. Moun yo ki sanse ki fè travay la ou tiye Jovenel la, fòk yo ba w sekirite paske ou pa konnen kisa k ka rive demen tou. Lè m di sa nou pa di sa pou kè w sote. Si kè w te sote, ou pa t ap janm pran case la an men. Byen ke nou wè 3 lòt refize. Se demokrasi, se nòmal. Yo gen dwa di yo refize, men pa kont, si te gen jistis vrèman, yo ta dwe pran mezi kont moun, kont jij sa yo tou. Nou la pou bay jistis a pèp la. Nou pa la pou nan patipri. Paske nou dwe fè sa n ap fè a selon la droiture, selon les règles, selon les principes, selon les lois du pays. Paske Ayiti gen lwa ki pwòp a li menm, nou dwe respekte yo. Kòm nou konnen, li di w konsa, lex sed lex, lwa se lwa. Dura lex sed lex, la loi est dure, mais c'est la loi. Nou dwe pran prekosyon avèk sa. Paske n ap viv nan yon peyi demokratik. Byen ke nou wè pèp la pran demokrasi a pou yo fè sa yo vle. Nou wè jan sa ye nan peyi an nou, n ap viv nan yon peyi ki vrèman di. E jan y ap fè a, bagay yo admisib nan peyi a. Nou pa ka tolere yo. Men nou gen jij Chanlatte, fòk ki gen yon travay enòm ke l pral fè. Nou ta swete jij Chanlatte mete tèt li sou zepòl li pou l reflechi, travay sou sa ki nòmal. Nou konnen gen moun k ap pran kontrepye de sa w pral fè yo. Men mete tèt ou an plas. Ou se yon òm de lwa. Ou pral fè sa lwayalman. Pa gen afè de patipri. Pa gen panchan pou sit, pa gen panchan pou la. Nou konnen sa travay w ap fè a, se yon travay ki vrèman, ki pral di, ki pral fatigan. Men, swa kouraje. Gen kouraj. Mete tout fòs ou, tout volonte ou, tout lisidite ou, toujou de bòn imè pou ka fè travay la. Nou konnen yo pral di anpil pawòl sou ou, men pa gade sou pawòl sa. Toujou vize devan. Gade devan pou travay la ka avanse. Poze sanw. Nou ta renmen pou lajistis triyonfe. Depi tout bagay pase byen, jistis ap fèt. E nou menm konnen avèk asirans, peyi a dwe jwenn jistis sou prezidan Jovenel. Non sèlman peyi a, gen anpil lòt peyi nwa yo k ap kolabore avèk Ayiti pou jistis la ka etabli. Si pa gon jistis ki etabli, prezidan pa jwenn jistis, y ap kontinye fè sa chak yon lè prezidan monte. Men fò nou bay yon leson. Fò nou respekte, fò nou fè respekte peyi a. Peyi a dwe respekte. Jij Chanlatte, nou konte sou ou. Nou konnen ke w ap fè yon bon travay. E nou konnen travay la pral fèt la, li pral pote fwi. E se travay sa ki pral pote delivrans pou Ayiti cheri nou an. Ayiti ke nou renmen anpil la. Ayiti ke w renmen anpil la. Ayiti ke tout lòt peyi yo, se la yo di se rezèv li, se rezèv yo, ke se swa an gaz, an iranyòm, an nò, an nikèl, eksetera. On sèl bagay, jij Chanlatte, toujou mete tèt ou sou zepòl ou pou bagay yo ka byen mache. Nou fè w konfyans. Nou konnen fòk pou etwal la briye, fòk etwal la file. E pou l pote yon rezilta a peyi a. N ap mande pou responsab yo pran sa an men, fè travay nou avèk konsyans. Pa kite konsyans moral nou repwoche nou demen pou nou pa regrete. Avèk mo sa m ap fini. Kowonaviris la bèl e byen egziste. Dezyèm vag la, li pote non Delta. Delta sa se top li l ap pran yon moun. Toujou, toujou kenbe menm teknik yo. Lavaj dè men, sanitize men nou. Toujou lave men nou byen. Toujou, toujou mete kach ne nou. Si nou vle mete 2, nou ka mete 2. Nou konnen gen moun ki alèji avèk kach ne yo. Mwen menm pratikman m alèji avè l. M alèji avè l. Men lè m deyò m oblije mete l. M oblije mete l kanmenm. Nou pa ta renmen pou anpil mò ta fèt nan peyi nou an. Mèsi. E nou di Jij Chanlatte, bon travay e ke travay ou pral fè a va pote siksè pou tout peyi a. Lè sa nou pral bat gwo bravo pou ou. Bondye beni nou. Viv Ayiti. E nou swete pou Ayiti vin Ayiti de demen. Ke Bondye beni nou. Se te yon plezi, pa bliye abòne avèk chanèl la pou lè videyo vini pou nou kab jwenn yo. Merci bien. Bye bye. Bonjour, bonne soirée.